se yon desizyon ki pran, anfèt, paske lwa ayisyèn yo, yo fè de prezidan an garan bòn mach enstitisyon yo. E menm lwa ayisyèn yo, yo entèdi a jij yo pou enplike yo nan aktivite politik, e se pou sa ke nou menm, nan yon nesesite enperativ pou n sovgade demokrasi a, pou n pwoteje enstitisyon repiblikèn yo. An konsèy dè minis, nou reyini yè, nou fè yon konsèy dè minis a lekstraòdinè e nou pran dè mezi pou n sovgade la demokrasi e lendepandans di pouvwa jidisyè. Paske, kòm nou konnen li, le pouvwa jidisyè se yon pouvwa endepandan, pouvwa egzekitif la se yon pouvwa endepandan, e pouvwa lejislatif la se yon pouvwa endepandan. Men, le président, il est le garant de la bonne marche des institutions e, anfèt, desizyon sa a li pran, jan m sot di l la, se pou pwoteje enstitisyon repiblikèn sa a ki rele Lakou de kasasyon. Vwala. Prezidan, si gen moun ki di w ke se pa a la retrèt ke w mete yo, se ta revoke w revoke yo, piske ou bay kòm rasyonalizasyon de desizyon an ke jij yo pa dwe mele nan politik, bon, piske genlè yo mele nan politik, epi ou revoke yo? Non, men atan, se nou, nou pa ta kab fè yon bagay ke lalwa pa ban nou dwa pou nou fè. E m panse kòm jounalis, ou se yon moun ki byen enfòme, ki konnen ke yon jij a la Cour de cassation, ki jan ou ka mete fen a sèvis, anfèt, a sèvis aktif li, je dirais, se a la retrèt ke w ka mete l. E se sa ke nou fè ki pou pèmèt pou nou anpeche deriv sa a, li pa rive ankò nan peyi a e pou nou pa bloke l, paske anfèt, m kwè ke li se bon nouvèl pou pèsonn. Dayè, nou gen yon jij a la Cour de cassation ki prezidan pwovizwa ki fè diskou l avan yè swa, nou gen yon lòt ki an detansyon la kounye a, paske nan afè gouvèneman, se li ki te prezidan, m kwè ou okouran, diskou prezidan te la, fèy de wout ki fèt pou gouvènman 5 an, gouvènman pwovizwa. Sela ve di, m panse nou rive nan yon kafou nan peyi a, fò nou youn nou ka gade lòt nan zye pou nou kapab bagay yo jan yo ye. Fò m di w tou, se pa premye fwa ke sa rive. Nou sonje ke an 2005, te gen yon gwo pwoblèm nan nivo kou kasasyon. Te gen prè de 5 jij, 5 ou 6 je kwa, ke le prezidan Boniface Alexandre li te mete a la retrèt. Sa vle di, anfèt, mwen wè ke gen anpil kesyon k poze, gen anpil pale ki fèt, men jan nou di l, nou la pou n respekte lalwa e nou respekte lalwa, se pou sa nou menm kòm garan bòn mach enstitisyon yo, nou pran desizyon sa a ki pou pèmèt ke enstitisyon kou kasasyon nou pa kraze l. Di mentnan si gon pwoblèm ke jij la bezwen li menm pou l vin nan palè a, se son sèl jan fò l al, se nan eleksyon pou l ale, e l pa ka nan eleksyon pandan l jij la. Sa vle di se pou li vini pou l al fè kanpay, mache monte mòn, rive nan eleksyon kominal yo, vann pwogram politik li. Kou sa a ke n ap pale a la, c'est un coup d'État planifié, kote responsab de sécurité du palais, depi le mois de novembre, gen yon etranje ki antre an kontak avèk li, k ap prepare yon koudeta ansanm avèk li, e le kou li tèlman byen prepare, jiskaske mesye yo voye yon manda damne, yon manda darè pou arete prezidan an. Se kondisyon sa ke nèg yo te gen avèk yo, ke y ap ba yo kòb. M mande w pou tande w Dieu, se pa lè yo mande pou voye USGPN pou yo, se demann pa yo. Yo di pou yo voye USGPN pou yo kounye a yo pare, paske yo voye manda a, ki se yon manda ki date de 18 fevriye 2019, ki fèt pa yon jij denstriksyon. Manda a klè, se yon manda ke yo di ke le prezidan de la Repiblik koz asasina, yo mete l arè pou yo mennen l nan prizon. Apre sa, pou jij la li menm, li entèveni. Manda damne sa, se Jan lagè sivil ki fè l. Manda damne sa, se Dimitri Herard ki fè l. Manda damne sa, se Jovenel Moïse ki fè l. Manda damne ke yo bay Jean Raguel Civil avèk Dimitri Herard pou arete m nan. Manda damne sa, kiyès li ye? Y ap chèche l, y ap chèche sa tankou lanp, avèk lanp wi nou pa ka jwenn li la. Le président de la République d'Haïti gon vaste konplo ki oudi kont li depi 2019 ki al fini nan vilaj Peti Bwa avèk yon koudeta kote yo mande 30 ajan USGPN ki pou vin sekirize 2 moun pou yo desann nan palè pou yo vin enstale a 10 è di maten le 7 fevriye, dimanch 7 fevriye 2021. Sa vle di, si gon lòt non, ou menm kòm jounalis, ou ka bay sa a, kòm mwen konnen lontan yo te konn ap, gen nèg ki te konn rele yo koreksyon demokratik, kou de fòs. Sa vle di nou menm, si n a chèche yon lòt ti non, n a ba li pou mwen, men mwen menm jodi a k ap pale avè w la, m di Granmèt la mèsi mwen vivan, paske Sa m fè kòm krim nan ki fè ke moun te di se pou yo choz mwen nan konvèsasyon ke m tande. Se pou yo choz li. Sa vle di choz prezidan an. Men, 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 men swa w serye. Se o Jovenel Moïse. Prezidan, èske w gen dè, èske w gen dè espesyalis ki etidye e, e voice sa yo? Si w di m ke vwa se pa vwa Dimitri Herard, se pa yon pwoblèm. Si w di se pa vwa enspektè jeneral polis la, se pa yon pwoblèm. Kòm ou di l, se pa mwen ki pou di se vwa yo oubyen se pa vwa yo, men mwen, mwen te tande byen se vwa yo. Paske mwen menm m pale avèk Dimitri Herard toulejou, si yo fè yon vwa pou li mete sou anrejistreman sa a, pa gen pwoblèm, n ap tann. Pou yo, pou nou wè teknoloji sa a, si se yon teknoloji